Jodi a, mwen nan meri Taba, kote mwen fè ti bat bouch avèk majistra Alexandre. Majistra Alexandre, bonswa, kòman w ye? Bonswa, Zidane, m anfòm, m ap salye fidèl oditè Radyo Omega, mwen di byenveni nan meri. Majistra, kisa k pase operasyon kout a kout la? Ki fè l kanpe? Bon, operasyon kout a kout la, se yon bagay ponktyèl li te ye, se pa t yon bagay ki te definitif. Operasyon kout a kout la pa t yon bagay ki ta pral la pandan tout dire manda a, paske se lè n gade eta Kafou vit a pa rapò jisteman depi Jules ki te tonbe, epi te gen de curage ki te fèt, epi nou fè de operasyon kout a kout, non sèlman pou nou leve deblè yo, e pou nou te prepare pou kesyon wout sa ke minis travo piblik pou te retabli l, minis travo piblik, epi pou te fè curage nan wout la, epi fè dezèbaj, eksetera. Se te yon bagay ponktyèl, se pa te yon bagay ki t ap fèt a repetisyon, se pa te yon, pa gen yon bagay ki te enskri nan pwogram meri a ki te rele kout a kout. Se yon bagay, lè moun di Majistra Etienne, lari a pa bon, sa n ap fè? Epi nou fè yon operasyon, e ki koute nou anpil mwayen, ki koute nou anpil enèji, sitou pou Majistra Etienne. Bon, nou nan sitiyasyon ankò aprè kriz Jules nan, men kounye a sèt fwa si travo piblik fè curage yo, epi byento n ap lanse de operasyon pou nou fè leve deblè yo. Ok, pa gen pwoblèm. Majistra, lotrejou la m tonbe sou yon voice ou, kote ou an kòlè, kote w ap antre nan yon anplwaye, sa k ta pase menm? Bon, sa te trè eksplisit. Gen de moun anndan vwari a ki kouche lakay yo, k ap kritike lameri. Ou pa ka sou do bèf la w ap pale l mal. Se te yon moman pou tout moun te mete men nan pat la. Jeneralman kèlkonk. Te gen moun nan vwari k ap fè l, gen de moun ki di yo se pwòch tèl majistra ki t ap fè politik ak bagay la. Se te yon moman kote ke tout moun, yo te tou pwofite. Pou mwen, anpil Ayisyen konn fè sa, si yo pa dakò ak yon gouvèneman, epi yo tou pwofite ap vann peyi a mal, e paske l ap fè afè yo. Taba te gen yon katye minisipal, ou se moun entèl, ou se moun entèl, te gen yon sitiyasyon Kafou Rita. Se pa nou k kreye l, nou vin jwenn li. Donk, ou pa ka ap ede moun ki pa nan meri a ap fè politik a sa. E m panse se te yon bagay malonèt de leur part, epi m te remonte. Men èske ou te arive idantifye moun? Jisteman, yo te trè, alò, m te fè sa de, pa, pou m di fyè de lòt moun pa fè sa, men moun, gen moun ki te, gen sèten Devalò k t ap fè l, gen lòt ti dam de lòt k ap fè sa, ki t ap vann Kafou Rita, kòmkwa se sitiyasyon sa, se mwen k kreye l, Majistra Etienne te ka fè dlo a pa desann. Donk, se te bagay patizan, m pa gen pwoblèm moun se pa moun Majistra Etienne, se moun Majistra Lovelace, se moun direktè jeneral. Men, lè w ap travay nan enstitisyon an, gen de bagay fòk ou respekte. Pa egzanp, ou nan radyo Rega, ou pa dakò ak Mèt Morin, si gen pwoblèm entèn, gen dwa gen moun ki se moun Mèt Morin, gen moun ki se moun Dimanche, men se enstitisyon an. Ou pa ka pwofite di menm kou ap fè politik, m pa t ap tolere sa. Men, kòman sa ye anndan katèl la, anndan ekip la? Kòm ou menm se ou k premye mè a, majistra Wilner Etienne se dezyèm mè a, majistra Lovena se twazyèm mè a. Èske, kijan amoni an ye anndan meri a? Non, jiska yon sèten moman, gen moun ki pa t menm konnen si se mwen premye mè, tèlman majistra Etienne te gen latitid. Donk, sa vle di se premye fwa yon katèl te konsa, kote ke dezyèm mè a gen tout espas sa a pou l fè sa l vle. Majistra Etienne poko janm pwopoze m yon bagay pou m di l non. Keseswa pou l rann yon moun pa l sèvis, keseswa pou li pran yon inisyativ ki bon, m gen dwa sèlman di l mwen m t ap met sa, paske mwen menm m konn suiv politik, se yon òganizasyon politik. M se yon manm òganizasyon politik. Kontrèman a Wilner, se moun tout moun petèt, Team Leyou, se moun Eugène, se moun mwen menm, mwen gen yon orijin, m gen yon jan m wè bagay yo. Donk depi l p ap anpyete sou vizyon m dè choz, sa va. Men il se trouve que gen yon bagay ki antren de pase, gen de politik k ap fèt. E gen moun k ap itilize lajistis la, k ap enstrimentalize lajistis la kont katèl la. C'est ainsi que yon ankèt ki louvri, enben nan odisyone, odisyone, majistra Etienne vin gen pwoblèm. Vin gen pwoblèm, donk, atravè pwoblèm sa, majistra Etienne, yon ti jan gen, pa endiferans, men yon ti jan pa aktif nan katèl la, kòm sa, men nou toujou gen rapò kòdyal depi nou. Lè w pale de pa aktif, sa vle di kisa? Li pa vin travay ou dimwens? Bon, li vin travay la pa yon bagay fizik, sa vle di ke majistra Etienne te toujou nan lari a, li toujou fè travay li, men li pa aktif piske li nan yon demele peyi a, tout nou tout, nou tout al devan jij, etsetera. M panse, mwen menm, m pa rantre nan politik piske m gen 1 an. Y ap mande nou de bagay 7 an, 8 an, ou tou santi ke gen politik la. Majistra, m wè yon videyo sou rezo a ki trè viral. Kote yon pati, Moun ap rele Alexandre, viv Alexandre, on pati tou ap rele aba Wilner vòlè. Èske ou ka pote yon ti presizyon pou nou sou videyo sa a? Non, videyo a te fèt nan kontèks kote ke yo estime ke majistra a te gen de mo pou l te di nan yon sitiyasyon, epi gen yon militan dezyèm manm nan katèl la. Gen anpil moun ki te ka jwe wòl sa, se deja yon privilèj. Nou te kontan, nou kontan li pami nou, men li menm tou fò l ta rekonesan ke li jwenn yon espas pou l fè vizyon l pase, pou l fè jan l renmen taba, jan l ta renmen fè de bagay. Men il se trouve ke gen de bagay ki te dwe regle a lamyab, epi bon, jiska prezan nèg la nan prizon pou yon bagay, m pa ka di prèske pou yon banalite, yon bagay ki te regle a lentèn. E selon sèten di, e ke Majistra Etienne ta ka stope sa oubyen ta dèyè sa, di ke l pa fè. Donk, mwen menm, chak fwa sitiyasyon prezante, m ap pran pati pou òganizasyon an, san ke pa anyen m ka Majistra Etienne, paske m pa ka siye branch ke m chita sou li a. Non, sa se klè. Talè ou sot di nou, ou pa, dèfwa ou konn menm bliye si se ou k premye mè. Dèfwa, m di moun yo, pa egzanp, mwen menm se yon moun ki trè popilè nan komin nan. Moun konnen m. Men mwen menm, m gen yon konpòteman trè rezève, eksetera. Sa vle di Majistra Etienne te gen tout latitid, tout latitid. Sa vle di, mwen m konn di l, monchè, ant de premye mè k genyen, nou tout pa gen premye, dezyèm mè. Men m panse sa a te, ou konn alayisyèn, lè sa a gen dwa gen tantativ pou nèg la pran plas ou, pou afè so a siyati nan menm li ye, gen de jalouzi k ka fèt, eksetera. Men mwen menm, si w pran trennen mikwo nan komin nan, e gen menm moun ki pwòch Majistra Etienne, si w pale avè l, l ap di, si yon moun pa ka viv avè m, li pa ka viv a pèsonn. Donk, m panse ke, bon, si w se jounalis, ou ka konnen ke pwoblèm premye, dezyèm, twazyèm mè toujou genyen nan tout katèl. Mwen menm, m te fè an sòt pou sa pa ta rive. E se pa yon pwoblèm lidèchip nou gen a Majistra Etienne. Nou gen yon pwoblèm politik a Majistra Etienne. Majistra Etienne, e selon sèten dir, ke l t ap fè de manèv pou l eseye, avèk de twa moun nan ke l genyen, pou l eseye pran plas. Se ke militan Lavalas yo di non, dayè se pa t nan òganizasyon, e mwen yo konnen, epi yo leve kanpe, se yon bagay lejitim, nòmal. Men tande, ki privilèj premye mè a genyen, ki dezyèm mè a pa genyen? Yon pakèt, monchè. Dayè, lalwa di pou yon grenn majistra, lòt yo asesè yo. Sa se yon privilèj. Men èske se pa katèl Lavalas la ki te voye non, pati Lavalas la ki te voye non? Jisteman, sa vle di, ben, bon, afè de, depi nan o debi, majistra te vle li pou premye, dezyèm, se li konn ki privilèj ki genyen, mwen, m toujou rete moun mwen, li konn privilèj ki genyen. Men, tout lè majistra Wilner te nan lari a, èske se katèl la ki te mete yo dakò, ki te bay majistra Wilner tach la, misyon sa, kòm pou l debleye, retire tout dechè nan lari a? Wi e non, wi e non. Wi e non. Wi, paske sèvis yo ki se vwari, nòmalman ta dwe nan lari. Lòt komin yo, ou pa wè majistra dezyèm nan nan lari. Lè yo di Dèlma sesi, Wilson Jésus pa kanpe tout lavi nan lari. Lè yo di prezidan Aristide fè 52 lise, li pa fè mason nan tout. Donk, majistra Etienne gen dwa bezwen yon bagay anplis, yon oran anplis, li te kanpe. Petèt pou l ankouraje, m pa di se initil, petèt pou l ankouraje kamyon yo, petèt pou l ankouraje travayè yo, eksetera. Men te gon sèvis anndan meri a, ki rele vwari, ki la pou ranmase fatra regilyèman. Se pou sa m te di w koud a koud la, se yon bagay nou konsevwa. Anplis, menm jan apeprè karavàn Jovenel la, men se yon bagay ki te fèt nan yon peryòd done. Men se pa t yon bagay ki te dwe enskri ad vitam aeternam, yon bagay ki koud a koud, ki dwe fèt tout lajounen, tout lannwit. Paske meri a gen yon bidjè pou gaz, yon bidjè pou de bagay, sa vle di, lè w fè koud a koud la, se yon bidjè siplemantè li ye. Donk, sa vle di ke fòk li jistifye, fòk gen nesesite pou sa. Pa egzanp, nou nan nesesite a la, la pwòch komin, nou gen dwa mete yon gaz anplis pou nou fè yon travo siplemantè. Men meri a, bon, vwari a kòm sèvis, bon bidjè, eksetera. M te konn tande, te gen yon pale anpil tou konsènan mache taba, non majistra Wilner Etienne ta pral soti kòm moun ki konn ap pran kòb nan men machann pou vann plas. M pa konn bagay sa. Ou pa konn bagay sa. Kounye a, ban m mande w sa. Ou genyen 3 komin ki ap ponpe w dlo, ki se Wout Frè, Petyonvil, Dèlma. Men ou menm avèk Site Solèy, se 2 komin ki plis viktim. E an swa, Site Solèy tou, ki plis viktim paske dlo yo pase lakay ou, yo fè dega. Èske ou janm fè yon pase sou ray la pou desann sou ray pou ale nan zòn sa a, kote ki gen dig la, yon kanal ki rele dig? Leta pa ka al sou ray la. Aye, m ap gade la, lè pou dlo a rive la. Leta pa ka al sou ray la, lapolis pa ka rive sou ray la. Se sa laverite. Se sa laverite. Men pa gen anyen kòm nou te ka fè pou kanal la, pou dlo te ka rive anba. Tout bagay pou fèt, fò fè nan lamon. Pou, sinon, t ap gentan rezoud Kafou Rita. Paske, tande, pa gen BN kache lonbrit. Pa gen, nan BN pa gen kache lonbrit. Men gon gwoup, nou konnen anba, gon gwoup ki kontwole l. Men majistra Etienne ki anba a pa ka al a sekirite l. On gwo bagay ou di la, la. Men jisteman. Paske, te m di w, se nan viv nan manti ki fè peyi a la. Sa vle di, majistra pa ka. Non, m te konn remake, m te remake prezans meri a Bwa Akwafin. Se menm kanal sa ki pase nan kwen an. Prezans meri a Bwa Akwafin, majistra Etienne pran menm nèg yo, li fè yon bagay paralèl avè yo, ke m pa t fin dakò. Paske nou pa ka, yon moun pa ka di se chèf yon zòn epi pou l ap mande lameri sèvis, pou lapolis pa ka rive anba a. Poukisa? Pou nou mande ke mache a nan men gwoup ki kenbe anba a, mache piblik, nou mache anba a, mache Kwa-dè-Misyon. Yon simityè anba a, li pa, nou pa se resevwa taks ladan l. Sa vle di ke fò nou onèt, fò nou di bagay yo jan yo ye a. Sa vle di ke, si mwen menm la, mwen menm m gen dwa gen zanmi ki mennen m anba a, men si m gon polisye a zam, li pa ka al anba a. Donk, kounye a menm moun sa yo pwofite pandan yo kenbe yon espas an otaj epi y ap mande sèvis. Men, antanke otorite, premye dwayen nan komin nan, èske ou santi nan Taba ap fonksyone, yon bò nan Taba pa? Se pa, bon, pèsonn pa t ap santi l, men m vin jwenn li, se yon eta de fèt ke se pa paske m konnen Tòsèl, m pa ka santi m gen pwoblèm. Toutan, m ta pral rive la. Tòsèl pa egziste, se pa, m pa kwè se afè meri an premye chèf. Non, m pale de premye dwayen. Ah, men non, men majistra, pou l bay sekirite a, se li konsa la. Non, majistra pa gen wòl sekirite, majistra gen wòl pou l netwayaj. Pa vrèman, n ap men bokou plis ke sa. Paske se sa, wi, nou kouri, SMGRS ki gen wòl sa. Non, netwayaj, kenbe kay li pwòp, jan majistra Jezi fè a. Jisteman, ah, e m di, majistra Jezi. Alò, nan istwa, se yon tout yon deba, se yon tout yon deba, bon, m pa p antre la, paske bon, se pa, men, jan m di w la, lè nou vini, depi avan sa, nou gen bò kote gen Vitelòm anba, epi nou gen Richard, Richard ki toujou okipe espas sa yo. Se pa Leta santral, nou tout ap konjige efò nou pou espas sa yo ta libere yon jou. Men se eta de fèt la, se sa. Ban m mande w sa, ann nou kite pati sa, ban m mande w sa. Èske meri Site Solèy pa janm kontakte w yon fwa pou nou ta travay de konsè, paske menm pwoblèm ou genyen an, yo genyen l tou? Gen des initiatives ki fèt pou sa. Men meri yo dwe gen ekipman ke malerezman nan Leta santral. Gen efò k ap fèt sou premye minis la la pou gade kòman ta mete ansanm pou ta fè yon travay komen. Paske de manyè izole, nou tout inefikas. Pa egzanp, se sèl meri Dèlma ki gen yon flòt ki kòrèk pa rapò a 20 an. Wi, Jan Jezi achte 2 kamyon pa ane, li t ap vin gen 10 piske li gen 20 an la. Donk, pa janm gen anpil majistra. Se ekipman n gen la, se majistra Denis ki t achte yo e yo defektye. Sa di, lè w gon grenn bako lodè w voye l al nan ranmase fatra, l ka an pàn, lè l an pàn, si w pa jwenn li rapidman, ou kapab pa pèdi jounen an. Lè sa a, fatra atè a, moun pa konprann sa. E gen pwoblèm sit de dechaj koulye a. Sa vle di ke ou gen dwa ranmase fatra, epi fatra ret nan kamyon, paske tout se gen pwoblèm, mesye ki okipe espas yo, gen dwa di w p ap jete. Se tout yon politik bagay la. Se pa yon bagay kòmsi, bon, piblik la, fò l konnen, se byen ke yo menm y ap tann rezilta, men fò yo konn jan de bagay sa yo, paske se pa yon bagay kòmsi, kòm dlo a bwa, bagay konsa. Mwen, Site Solèy souzekipe, li pa gen, si l di l ap pote kole avè w, se yon byen mal, yon pèd pawòl. Donk, se nou menm, se sa ke nou ta renmen, nan kesyon zewo fatra, pou ta ba meri yon minimòm akonpayman pou de ekipman, paske minis la, depi gen posiblite a, l ap fè li, pou pèmèt meri resi ekipe. Lè sa, jan m te di nan mesaj mwen, lè nou tout de bon, nou de bon ap fè bonbon. Men si m fèb, li fèb, men vle ke prezidan di yon sèl nou fèb ansanm nou fò, men fòs nou pa rapò avèk pwoblèm, se pwoblèm nan, n ap toujou parèt inefikas. Paske mwen, si w pran de moun komin nan, m pa kwè y ap di w. M gen, majistra Wilner Etienne, se pa yon nèg lè w rele l nan telefòn ou jwenn li. M ekri l, sa gen anviwon 2 a 3 semèn. A nou se lè m fè m repons. Ok? Men, si w gon mesaj w ap voye bay moun ki deyò, moun ki p ap viv nan komin nan, moun ki tande voice yo, moun ki pran w pou bèt nwa, se kisa l t ap ye? Aba Satan nan yon pwoblèm politik. Aba Satan, te gen yon lòt voice ki te viral la, kòman mesye sa rele? M pa sonje non. Se de moun, alò, m ap tou klarifye, paske mwen menm m di w, m gen yon langaj de verite. Gen moun ki te nan òganizasyon politik la, k al fè eksperyans a Moïse, k al fè eksperyans a Jude, sa pa konsène m. Men menm mwen rantre nan òganizasyon a yon moman done, piske laj mwen, m pa t ka la 90, 2004 mwen te lekòl, enben mwen menm mwen la avèk yon gwoup ki te nan fondasyon an, k ap fè travay òganizasyonèl la. Enben, gen de nèg, lè m vin majistra la, epi k ap fè rechiya ki di e plas yo m pran, epi Lavalas. Pandan yo Lavalas la, yo te nan Boulos, yo te nan sesi, yo te nan sela, yo te nan tout espas ak lòt moun, epi yo te menm di prezidan Aristide pa ka bay pouvwa ankò, donk se sa k fè yo t ale. Kounye a la, pou m majistra la, epi lwa vle pran yo, e plas yo m pran. Se sa, se konsa m konprann bagay la. Donk sa vle di ke w ap toujou, si se moun sa w ap tande, w ap toujou tande, men si w ap chèche laverite, w ap balanse bagay yo, w ap wè pa gen pwoblèm vre. Se sa ke m fè la. A, men jisteman, donk sa vle di, si w ap tande Abass Attard, Abass Attard ap di w, l ap kritike prezidan Aristide pou l eseye nan tèt li, si se prezidan Aristide pou l fè l mache, pafwa prezidan Aristide ap di l fè twò gwo militan. Epi, yon lòt bò, l ap fè yon lòt pawòl, li gen lòt kandida, li ba yo di yo grandi, yo gen dwa a tèl kandida, tèl kandida, men si pou yon bagay, swa prezidan Aristide ta gen yon espas, oubyen yon bagay ta nan fondasyon an, yo di yo menm ki Lavalas pou yo pran l. E m panse sa, estrateji sa p ap mache. Sou lafwa pa m. M pa konn si w ap pase l nan radyo, si w ap tande. Wi, l ap pase. A, men jisteman. Majistra Aristide pa ka di yon jou li mande yon sèvis, jiska prezant minit la, li mande yon sèvis pou l di non. Sa poko janm fèt. M se sou fwa m kòm kwayan. Sa poko janm fèt pou majistra Etienne ta di li bezwen bagay swa pou yon moun, pou yon patikilye, pou yon bagay. Se sa k fè moun ki t ap gade te di se majistra Etienne ki premye manm. Pa gen premye manm, se li ki premye manm. Donk sa vle di l ap rakonte, pa konn si se li k di l oubyen moun pa l ki di l ap rakonte des histoires. M pa vini nan telefòn jiska prezan. A ben pa gen bagay konsa. Pa gen chèk ki pou te siyen, ki pa siyen, pa gen okenn bagay. Prezant minit la, majistra Etienne rele, li di yon bagay ki bezwen fè, swa pou yon moun, swa pou yon bagay, toujou reponn prezan. Pa gen yon fwa sa fèt. Se sa laverite. Pa okipe okenn moun k ap konprann, k ap di w bagay sa poko janm fèt. E m ta swete, menm si w pa pase tout pati, pase pati sa. Si gen yon lè, pou majistra Etienne ta rele, l ta di l te vle fè yon bagay. Li te vle fè yon bagay, m te kanpe an opozisyon. Men swa m pa siyen yon chèk, swa m ta bagay, jamè, sa pa janm fèt. Mwen raple m m t ap gade sou rezo a, te gen yon altèkasyon ant Léonard e majistra. Èske tout ekip katèl majistra yo te kanpe nan do l? Jisteman, nou te kanpe nan do l. M te lakay mwen, san mwen, m desann vin sou plas la, m kouri vini, vin sipòte l, gwoup komite katye vini kouri dèyè Léonard. Paske nou te dakò avè l sou prensip la ke li pa t avèti lameri pou l te vin sou plas la. Donk, men apre swit yo, m panse se lameri ki t ap anfas Léonard, yo di se mwen ki pou al anfas Léonard. Mwen, non, kòman sa? Lameri, non, paske se la a te gen yon ti amalgam, yo di se mwen ki pou voye manda ba li. Léonard pa bat madanm mwen, li pa kraze machin mwen, li pa monte sou teren m. Donk, sa vle di li pa an afè avèk Alexandre. Li kraze yon bagay lameri, li fè yon bagay lameri, m panse lameri gen avoka ki ka pouswiv Léonard Paeka. Kounye a te gen komisè gouvènman an ki di ke, bon, nèg sèvis jiridik, se moun Wilner te mete, te di se manda pèsonèl, sa avèk Alexandre li gen pwoblèm. Donk, palan de kiyès? Alò, avoka isi yo te moun Wilner. La, m te di non, m di m pa gen pou m al jije avèk Léonard. A ce titre, Léonard se yon sitwayen nan komin nan. Si Léonard gen pwoblèm a lameri, pwoblèm a lameri, men pa gen pwoblèm pèsonèl avèk Alexandre. Alò, moun ki patizan Wilner, moun ki byen Wilner, gen dwa te entèprete l kòm yon mank de soutyen. Men mwen, m te nan pozisyon de prensip, mwen siyen, mwen akonpaye tout moun ki t ape defann prensip la. Ke Léonard pa gen dwa vyole yon espas Leta. Plas piblik yo jiska prezant minit se sou kont meri a yo ye. Yon moun pa ka ba nou li kare oubyen nenpòt jan monte sou li. Men tou, Léonard pa anfas Alexandre, li anfas meri, anfas lalwa, piske li gen yon patizan ki te kraze yon mi avèk yon bako, donk lalwa te dwe sèvi kont li. Kounye a m wè tantativ pou te fè bagay la pèsonalize la Alexandre Léonard. Se ke mwen menm m pa t ap antre nan demach la. Men tout demach administratif de solidè, de solidè avèk katèl la. E m toujou panse ke Majistra Etienne te gen un peu rezon, petèt ke gen de ti afeksyon nan kesyon an, kòm yo te zanmi, men prensip ke Léonard pa t dwe monte sou plas la san otorizasyon meri a, m toujou panse ke se yon bagay ki pa t gen dwa fèt. E menm moun ki jiris ki bò kote l pa ta dwe ankouraje l an se sans, pou sa. Trè byen. Lè nou te antre nan tèt meri a kòm nouvo katèl, èske Leta te sipoze ba nou machin pou nou sikile, pou nou fè travay popilasyon? Ke ou menm ou jwenn, ke yon lòt pa jwenn, ke ADM jwenn, ke ADM pa jwenn. Pa gen bagay konsa. Pa gen bagay konsa. Pa gen pwoblèm machin nan meri a. Pa gen pwoblèm machin nan meri a. Okontrè, tèlman machin yo defektye, se majistra Etienne ki bay lòv la, vye pa l la k ap ban nou pa l. Pa m nan al gade l la Lakwa, se de machin e majistra Nis pase m, se li m genyen. Men. M te kontan fè, m tande yo tou, wi. Tande yo tou? Yo pa bay majistra Wilner, se pa pou rechinya, majistra Wilner ap fè rechinya. Li konnen se pa nou k pwoblèm nan. Jiska prezan, li pa janm nan gwoup ki ba l tout latitid sa. Majistra Etienne te mèt kite, pou n ap kite kouman yo ye a. Majistra Etienne pa janm jwenn yon kote li jwenn kolaborasyon sa. E tèlman li jwenn li, li genlè li bezwen tout. Ou konprann sa vle di? E nou menm tou, nou pa, ou konnen, bon bagay lari a di blòdè pa kana. Nou pa ka kite l. Nou pa egare. Non. Sa vle di ke, eben, pa gen pwoblèm. Majistra Etienne pa gen machin nan men l, paske machin yo pa bon. Te gen 3 machin, gen youn ki nan men direktè jeneral la, gon vye ki nan men m ki pa friz, m ka fè w al gade, li friz wi, men eta a pa konfòm, a ben, ki avèk pa mal majistra Lovelace la k ap lage l nan lari detanzantan. Se li k pase l li. Majistra fè m ri. Majistra, kòman sa ye o nivo meri a, avèk anplwaye yo pou peye? Kòman sa ye? Pa gon katèl ki peye pi rapid ke nou. Ou konnen m peye pi byen ke Leta. Sa w di m la? Ou di w peye pi byen ke Leta, wi? Wi, gen kote 9 mwa poko gen kote 6 mwa, sa poko janm rive la. Dènyèman, e 4 mwa m sot bay. Pase yo, wi, pa vin fè m pale anpil pou ou pa pase, non, pa. Non, sa pase. Nou pa konsa nan. Pase yo, pase yo. Ay, mwen raple m, lè w antre nan meri a, te gon ti pwoblèm avèk anplwaye yo, moun yo te touche. Pa gen bagay konsa, monchè. Te, wi, te vin jwenn se mari sa, paske aryere yo. Men depi m antre la, fè, pa pale anplwaye yo tou. Se 4 mwa. Bon, rekò 5 mwa, e mwen bay li. Premye fwa, kat moun touche 4 mwa plen nan meri a, yo di se majistra Théodat avèk pandan m la k fè. Ou wè, pandan pewòl pral fèt la avan 13 me pou moun yo fete la. Sa vle di m gentan peye fevriye la. Ou menm, ou gen dwa poko touche nan rega depi janvye. M touche deja, chè. Touche, a ben, m byen kontan. Byen vit. Kote, kijan meri a fè kòb sa? A ben, patant, avèk patant, avèk frè dirèk e endirèk yo, gen, bon, bagay sa yo, redevans kominal, etsetera. Epi tou, men sa tou, fò konnen tou, se yon jesyon rasyonèl de resous yo. Gen moun ki gen pwoblèm ak sa, wi, paske m pa nan fitilite. Se sa, wi, sa vle di ke m ap jwenn kòb pou m peye rapid konsa, se paske mwen m pa nan fitilite. Gen de bagay, si w di m mete 4 milyon goud la, m ap met 1 milyon. Wi, paske se pa, ok, nou pral fete fèt meri a la. Bon, men Kafou Rita la. Ane pase nou te fè yon gwo fèt nan lakou a la. Ki te koute yon bon ti kòb. Pou nou bay tout foul sa manje. Men ane sa, nou koute lasajès, nou di si gen pwoblèm sa, ann met kòb la nan kanpay pou ranmase fatra, pou aseni vil la, epi nou mete yon ti bagay pou fete. Paske fèt la se yon grenn jou, 14 pa fèt la ankò. Men si nou fè yon nou ranmase fatra, nou kire yon kanal, nou la pou 3, 4 mwa, nou bay priyorite a priyorite. Paske si se vwari ak bagay nou, nou pa ka fè 3, 4 mwa pa peye yo. Donk nou, sa fè nou ale, nou di, pewòl, epi w ap wè, nou lanse yon wout 900 mèt. Wout sa yo se wout pou Leta santral ta fè, nou menm n ap fè l a resous meri a. Men, selon jan w pale la, majistra, ou ta. Mwen menm se 1 an konbyen mwa m gen la, m pa gen 20 an la. M ap di w mwen menm estrateji pa m ki, men m pa twò renmen pale de moun. Mwen m ap di w kòman estrateji pa m nan. W ap tande tout kritik, paske te m yon ti pawòl. Politikman, Fanmi Lavalas se yon pati politik ki fò nasyonalman. Men nan tèt moun yo, nou pa t gen moun Taba. Lè vin pran kou la, tout rechiya ki te nan meri, te etidye meri, tout vin kanpe anfas ap bo. M byen kontan w vin la. Yo etidye meri tou? Oh, gen lè sa, paske mwen gen de moun ki pa vle lòt bagay ke meri Taba. E y ap fè manti. Tout dosye, tout ti dosye, yo mennen lajistis pou chache, pou kreye yon bòz jidisyè, bagay konsa. E chak fwa, e sa m di w la, moun ki fouye twèl li k ap tonbe ladan l, chak fwa yo fè kout tiwèl yo, yo pran ladan l ankò. Men, kijan nou kapab jwenn yon solisyon avèk Kafou Rita? Yon solisyon konjige avèk Leta santral. Mwen menm, m pote patisipasyon pa m nan, m kòmanse fè wout Rita pou rive Bòbim. Lè sa a, lè dlo a desann, se ap gen fatra, p ap gen twòp labou. Epi nou pral fè wout Chabisko a vire la, se sa k nan pouvwa nou. Kounye a la, tretman basen vèsan, kiraj a tan, pa depann de meri a, nou pa gen mwayen pou sa, nou pa gen kòb nan bidjè a pou sa. Etsetera, m ap di w, gen kòb nan bidjè yo pou fè jan de travo sa yo. Donk se pa apanaj pa nou pou nou trete Kafou Rita, nou ka rantre nan konsosyòm pou sa. Pa egzanp, talè a nou sot pale pou nou gade kòman nou kapab, moniman ke prezidan Aristide ki te senbolize linyon nan retou a lòd konstitisyonèl la, kòman nou ka renove l, paske li limitwòf a 3 komin. Donk, estrateji konsa k ap fèt pou Kafou Rita. Ministè anviwònman met men, travo piblik met men, meri met men pou nou di. Men, lage chaj sa a sou meri a, ki deja sichaje pa rapò a pèman anplwaye. Tout lajounen moun ap vin la, vin mande ti sibvansyon sosyal paske pa gen travay pou peye lekòl, pou peye bagay. Donk nou pa ka reponn a lafirmativ, nou pa ka bay manti ke nou pral pou kont nou tete Kafou. Se te yon plezi wi, nou te gen yon Tout plezi a te mwen, se te.